Sa k pase n ap boule. Non pa m se Claudy, byenvini deja sou chanèl mwen an, Samy Santé Maternelle et Infantile. Si se premye fwa ou vin sou chanèl lan, m ap mande w tanpri like, pataje, epi abòne ansanm avèk chanèl la. Klike sou bouton abòne an, epi sou ti klòch lan a chak fwa ke nou met yon videyo pou kapab toujou jwenn li. Genyen 4 tretman enpòtan nan jou k ap vini la yo, yo gen pou yo itilize kont covid 19. Donk, rete branche. Premye tretman an, yo rele l convalescent plasma. Convalescent se yon mo anglè ki vle di yon moun ki te malad epi moun sa li retabli. Plasma oubyen plasma, se nou deja konnen se yon konpozan nan san nou. Pa bliye, san nou li konpoze de 4 bagay. Ki se, men kòman tretman sa, kòman yo fè fè l? Menm avan m di nou kòman yo fè fè l, ban m ba nou yon ti eksplikasyon de lè yon moun afekte de yon viris. Lè yon moun afekte de yon viris, majorite viris, depi w te afekte de li epi kò w li goumen kont viris sa, viris sa pa egziste nan san w ankò, li pa egziste nan kò w ankò, enben kò w vini otomatikman kreye sa nou te kapab rele antikò. Ki vle di kisa? Si ou ta ekspoze avèk viris sa yon lòt fwa, ou p ap malad de viris lan. Enben kisa yo fè? E yo itilize san moun ki te deja afekte de covid 19. Enben yo pran san moun sa, men fòk yo asire ke nan san moun sa, viris lan pa nan san l ankò, li konplètman geri de viris lan, kò l konplètman debarase de viris lan. Enben yo pran san moun sa, yo pran plasma lan, epi yo fè transfizyon de san pou yon lòt moun ki malad ki trè kritik. Ok, donk, ki enpòtans yon tretman konsa? Premyèman, Chinwa yo, yo eseye tretman sa a deja. Vandredi ki sot pase la, yo bay yon rapò sou evalyasyon tretman sa a. Kote ke yo te pran 5 moun. 5 moun sa yo te, tranch daj yo te 36 an a 73 an, ki te nan lopital, nan sal dijans, ki te vrèman malad, ki te vrèman nan eta kritik. Enben, yo fè transfizyon de san pou moun sa yo, de san yo te jwenn, yo te pran nan moun ki te deja enfekte pa viris lan. Enben, yo wè tretman sa a, ke nou rele convalescent plasma a, li pote pwovizyon pou moun yo. Paske 5 moun sa yo ki te malad byen mal, 3 ladan yo deja, yo gentan al lakay yo, men gen 2 ki rete lopital la, yo pa nan eta kritik ankò, men yo stab kounya gras ansanm avèk tretman sa. Pou m di nou ankò, yè, ki se te 29, kote ke FDA, kisa FDA ye isi Ozetazini? Se Food and Drug Administration. Depatman sa se yon depatman ki la pou pote lwa oubyen non sèlman regilarize, men tou ki bay dwa oubyen ki apwouve tout tretman oubyen medikaman ki genyen sa, ki genyen isi Ozetazini. Se yo menm pou ki bay moun lese pase. On moun pa ka itilize yon medikaman san ke li pa t apwouve pa FDA. Donk, FDA, yè, isi nan Texas, nan Houston, premye lopital ki se lopital Metodis, yo te jwenn otorizasyon pou yo eseye tretman sa a sou pasyan nan lopital la ki vrèman an eta kritik. Men m panse se yon tretman ki trè bon, jan m te di an, li bon si toutfwa yo fè plis rechèch sou sa epi li pote siksè, enpòtan. Donk kounye a ann pale de dezyèm tretman. Dezyèm tretman an se kèk medikaman. Gen ladan yo deja ki deja sou mache a. Well, gen ladan yo ki deja sou mache a. E premye ke m ap pale la, li ki poko sou mache a, ke yo rele Remdesivir, m ap ekri non an pou ou, se yon medikaman aktyèlman ki nan ki Ozetazini y ap eseye pou yo wè èske medikaman sa a yo ka itilize l pou pote tretman pou moun ki afekte pa kovid 19 yo. Men gen 2 lòt medikaman ke m panse yo itilize an Chin, yo itilize tou an Frans, e premye a ki se klorokin, epi dezyèm nan ki se idwoksiklorokin. Nou konnen deja, anpil nan nou konnen deja, medikaman sa yo se antimalarya ke yo ye. Nan kèk ka, yo konn itilize yo kòm anti-enflamatwa. Men, yo poko janm genyen enfòmasyon ki si ki di ke medikaman sa yo pwomèt pou yo ede moun nan moun ki afekte pa kovid 19. Sepandan, Chinwa yo itilize klorokin deja mele ansanm avèk petèt yon lòt antibiyotik, yo wè ke jan de tretman sa a, li pote ti chanjman, pa twòp bagay. Idwoksiklorokin nan tou, an Frans, yo itilize l avèk yon lòt antibiyotik, yo wè ke l pote kèk chanjman, ke l redwi kantite viris lan nan kò moun nan, men ki poko pote twòp chanjman. Men aktyèlman, klorokin nan, Ozetazini, yo ap fè envestigasyon sou li pou. Men, se yon medikaman tou nou dwe pran anpil prekosyon de li. Pa koute moun sou rezo sosyo yo k ap fè nou konnen ke nou mèt al pran klorokin, depi nou pran l, li ap ede nou, pou l ap fè prevansyon pou nou, pou nou pa pran kovid 19. Premyèman, sa se yon manti, paske pa gen okenn medikaman oubyen vaksen ki deja egziste ki ka fè prevansyon pou kovid 19. Pa okipe moun k ap di nou pou n al pran klorokin, li kapab ede nou. Sèlman, si yon moun malad, doktè w mande w pou fè sa, tande doktè a, paske li konnen, se paske l konnen ki fè l ka ede w. Men pa okipe lòt moun k ap di w klorokin pa ka fè prevansyon, e menm lè w ta afekte pa kovid 19, piga w pran klorokin paske w pa konn ki kantite pou w pran, kite yon doktè ede w nan sa. Ok, kounye a, ann pale de twazyèm tretman an ki se yon vaksen. E aktyèlman la a, m panse gen deja 3 vaksen y ap travay sou yo, men gen youn ki deja, sa nou ta ka rele nan clinical trial. Clinical trial an, se kote apre lè yo fin fè medikaman an, epi fòk yo eseye l pou yo konnen èske medikaman sa a, ki potansyèl li, epi ki efikasite l, menm avan li ale sou makèt la. Ok? Men jis avan m pale de sa, gen anpil moun ki fè konnen sou rezo yo ke deja gen yon vaksen ki sòti, epi vaksen sa yo sòti, li ap vin eseye l sou Ayisyen, se yon fason pou yo kapab bay Ayisyen kowonaviris la, oubyen kovid 19. Ban m di nou yon ti koze. Genyen nan sa ke yo rele rechèch, yon bagay ke mwen menm se sa m ap fè espesyalite m, gen prensip, pil lwa yo mete deyò. Lwa sa yo, yo mete yo deyò pou kapab pwoteje moun ki ap fè rechèch lan, ni pwoteje moun ki ap patisipe nan rechèch lan. Moun pa patisipe nan rechèch konsa, non sèlman gen kritè, men ou menm tou ou gen volonte w. Se si w vle patisipe ladan. Kounye a ann pale nan sa ki gen rapò avèk fè yon vaksen. Lè y ap fè yon vaksen, yo dwe fè vaksen an ansanm avèk mikwòb ki koze pwoblèm nan. Kèlkeswa sa l ta ye, viris oubyen parazit, ok, oubyen bakteri. Men sa ki enpòtan an, se swa yo tiye viris la, oubyen yo redwi l nan yon eta kote ke li pa ka rann moun nan malad. Fè vaksen an, yo pran pati an, yo pran pati ke yo twouve ki safe lan pou yo fè vaksen an. Apre sa, lè vaksen an fin fèt, yo evalye l, yo evalye potansyalite l epi efikasite l, yo wè vaksen sa a, li kapab pote siksè. Apre sa, yo evalye l pandan 3 faz. Premye faz la, yo gen yon kantite moun, dezyèm faz lan, epi twazyèm faz, epi apre sa, yo mete l sou mache a. Le pli souvan, vaksen yo konn pwomèt pou yo geri moun nan de 98 a 99 pousan. So, sa vle di se yon bagay ki safe. Donk, pa fè kè moun yo kase, silvouplè, ap di yo pral pote vaksen pou nou an Ayiti pou kapab detwi tout moun ansanm avèk kovid 19. Vaksen konsa ke Ozetazini ap travay, vaksen sa a li deja nan faz premye l, nan pandan y ap mennen envestigasyon sou li. Nou poko gen twòp enfòmasyon pou n konnen èske pandan yo nan premye faz lan la, èske vaksen sa a li kòmanse montre yo ke l ap pwomèt pou l konbat covid 19 lan. Donk m panse disi petèt nan 2 oubyen 3, 4 semèn ankò nou ta sipoze kòmanse tande ke kounye a la yo fini ak premye faz lan, y ap janbe nan dezyèm faz lan, konsa pou yo janbe nan twazyèm faz lan, epi pou n konnen èske finalman nou gen yon vaksen ki kapab konbat covid 19. Tretman lan, m panse se yon tretman ki ase enteresan, pandansetan ke m gen anpil kesyon osijè de sa. Si w gade nan videyo m te fè oparavan lè m te pale de covid 19, m te pale genyen plizyè viris ki soti nan fanmi kowona a. Youn ke m te mansyone an 2002, 2003, ki te ap bay pwoblèm, ke yo rele SARS CoV, SARS CoV. Gen yon doktè an Kalifòni, isi Ozetazini, ki gen yon laboratwa ki te fè medikaman pou te konbat maladi sa a an 2002, 2003. Yo te fè anviwon 5 antikò. 5 antikò sa yo, pandan covid 19 ap bay pwoblèm la aktyèlman, sa pa fèt, misye fè anons lan yè, ap bay pwoblèm la, misye ale avèk tout team li oubyen tout ekip li nan laboratwa l, epi yo itilize teknoloji pou yo wè kòman yo kapab fè 5 antikò sa yo ke yo te itilize depi 2002, 2003 lan, si yo kapab itilize l kont covid 19. Anben misye rive a, misye, selon sa misye di, ban m di sa pito, selon sa misye di yè, misye di, misye bay sa nan nouvèl, ke l arive reyisi, paske toule 5 antikò sa yo, misye wè ke yo gen gwo potansyèl ki kapab konbat covid 19. Aktyèlman la, sa misye fè, misye voye tout antikò sa yo ale nan laboratwa militè, konsa pou yo kapab reteste yo. Donk plan misye aktyèlman la pou summer a oubyen pou vakans lan, pou li gentan pran 5 antikò sa yo, kreye yon vaksen, epi vaksen sa a li swete ke nan summer lan pou yo kòmanse fè premye faz avèk dezyèm faz etid yo sou lòm. Ok, men misye panse ke apati de septanm vaksen sa a ta sipoze prè. Kounye a men kesyon, men kesyon. Piske nèg yo te konnen deja, viris covid 19 fè pati kowona, fanmi kowonaviris lan. E yo te gentan gen youn deja, yo te gentan gen tout enfòmasyon sa yo. Poukisa dès le début, yo pa t al eseye pou wè èske sa k te fèt deja pa ta ka ede? Bon, se kesyon m poze, m pa konnen. Nou menm nou kapab di m sa nou panse, nou kapab kòmante epi ban mwen ide nou pou m wè èske nou panse petèt bagay ki similè ansanm avèk mwen, oubyen nou panse kèk bagay ki diferan, konsa nou kapab fè yon deba sou sa. Paske m twouve sa, li yon ti jan bagay, paske si mwen te fè yon eksperyans deja avèk yon, se vre m konnen covid 19 li vrèman diferan ansanm avèk lòt kowonaviris ki egziste yo. M konnen sa. Se sa k fè li bay nè, mesye ki nan laboratwa yo, yo jwenn anpil pwoblèm ansanm avè l. Men mwen menm mwen panse ke premye bagay ke nèg yo te dwe eseye depi lè maladi a te kòmanse a, yo te dwe eseye piske soti nan menm fanmi an. Men kounye a la misye eseye, li wè toule 5 antikò ke yo te kreye, li te kreye deja yo, toule 5 antikò sa yo, fason li manevre yo nan laboratwa ke yo pwomèt pou konbat covid 19. Antouka, n ap ret gade e. Donk se tout sa m te gen pou m di w, m ta byen renmen tande kisa w panse de tout sa m di yo.